Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou Goal Haïti Enfòmasyon. Seleksyon nasyonal ayisyèn lan tonbe madi 10 jen an 5 1 fas Kiraso nan dènye match dezyèm faz eliminatwa mondyal 2026 lan. Grenadye yo ki te rete sou yon seri 11 match san pèdi pran yon koreksyon fas ekip nasyonal Kiraso an anvan kòmansman 18 tyèm edisyon Gold Cup lan. Grenn gòl seleksyon ayisyèn lan se Donditson Louicius ki make l nan kòmansman dezyèm mitan. Juventus des Cayes konnen kalandriye match li yo pou Caribbean Cup Concacaf lan. Solo yo ki apèn sot ranpòte chanpyona nasyonal premye divizyon an ap gen pou demare konpetisyon an nan dat 21 dawout kap vini la a fas klèb trinidadyen Defense Force. Pou yo fini premye faz lan 23 septanb fas Cibao FC. Daprè jounal fransè L'Equipe, Federasyon Entènasyonal Foutbòl la, fifa, anvizaje òganize koup dimond klèb yo a 48 ekip apati 2029. Enstans k ap dirije foutbòl lan ap tann rezilta premye edisyon an anvan pou l ta lanse diskisyon sou elajisman fòma a pou pwochen edisyon an. Objektif lan selon L'Equipe se kreye plas pou plis gwo klèb ewopeyen. Seleksyon brezilyèn lan valide biyè li pou koup dimond 2026 lan. Seleçao an genyen Paragwe madi 10 jen an yon gòl a 0 gras ak Vinicius Junior nan 44 yèm minit. Seleksyon brezilyèn lan ki genyen Carlo Ancelotti nan tèt li kòm antrenè, twouve l nan twazyèm plas klasman Conmebol la. Antrenè italyen an kalifye Seleçao an pou pwochen koup dimond lan aprè sèlman 2 match li pase sou ban seleksyon brezilyèn lan. Manchester City kontinye ranfòse l pou koup dimond klèb la ak pwochen sezon an. Direksyon Citizens yo siyen 4 nouvo jwè pou ede ekip la pou nouvo sezon an. Rayan Cherki, Rayan Ait-Nouri, Marcus Bettinelli, Tijani Reijnders se non 4 nouvo jwè Manchester City yo. Yon lòt bò genyen Jack Grealish ki pa fè pati lis jwè ki pral jwe mondyal klèb la ak Sky Blues yo. Mèsi n ap twouve w nan yon pwochen nimewo.